Alo, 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 bonswa, bonswa YouTube, bonswa Facebook. Donk, n ap salye chak zanmi, chak fanmi k ap swiv nou sou YouTube, k ap swiv nou sou Instagram. Donk, an nou vini avèk ti videyo sa pou nou kontinye fè konesans avèk ou, pou nou remèsye w, pou nou pale ansanm avèk ou. Donk, videyo sa jodi a li genyen pou objektif, donk nou vini avèk de ti konsèy pou ou, pou nou pale ansanm avèk ou, pou nou esplike w kèk bagay de lavi. Donk, lavi a li pa osi senp jan nou panse l la, e lavi a tou li pa osi konplike jan anpil fwa nou ap panse l la. Donk, gen anpil bagay nan lavi a ki konn fè nou kriye, ki konn mete dlo nan zye nou. Gen de fwa bagay sa yo pa anyen menm, se jan nou jere yo a, se jan nou konpòte nou ansanm avèk yo. Donk, avan menm nou pale ansanm avèk ou, ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, nou di w mèsi e n ap mande w kontinye abòne, kontinye j'aime, kontinye pataje videyo yo pou w kapab jwenn anpil lòt bèl videyo ankò. E pandan w ap gade videyo sa, gade anba videyo a pou w wè yon ekriti wouj parèt. Donk, si w wè ti ekriti wouj sa parèt, klike sou li pou w kapab abòne. Epitou klike sou ti klòch la pou w kapab wè chak videyo nou lage. Donk, nan videyo sa n ap ba w yon ti istwa tou piti de lavi nou. Donk, nou se yon jèn, nou renmen Bondye anpil. Okòmansman bagay yo pa t fasil pou nou. Okòmansman bagay yo pa t fasil pou nou. Nou konnen anpil, anpil, anpil moman difisil. Men sa pa t anpeche nou kontinye lite. Lavi an swa li se yon lit. Lavi an jeneral se yon lit. Donk, pou reyisi avèk lavi sa, donk fòk ou dakò pou soufri e fò dakò pou lite pou kapab reyisi avèk lavi a. Donk, nou pa fèt nan yon fanmi ki rich, ni nou pa fèt nan yon fanmi osi ki twò pov. Pero Bondye toujou pran swen nou, Bondye toujou pran swen nou. Donk, pou nou te rive kote nou rive jodi a, nou konnen anpil, anpil, anpil moman difisil. Nou pase anpil mizè, nou soufri anpil, men Bondye li te panse ansanm avèk nou. Se sa k fè n ap ankouraje ou, ou menm k ap tande videyo sa e ou menm k ap gade videyo sa, premye bagay pou fè etanke jèn, aksepte Jezi kòm Senyè ou e zanmi ou. Donk, nou pa t fèt nan vil, nou se yon timoun ki te fèt andeyò. Depi lè m leve, m pa t janm jwenn manman m ap viv ansanm avèk papa m. Donk, m te konnen anpil pwoblèm, anpil difikilte, men sa pa t enpeche mwen te lite pou m te kapab reyisi avèk lavi a. Kòman sa te ye, zanmi m yo? E an nou tande ansanm avèk swen kòman sa te ye. Depi m fèt, mwen te jwenn mwen ansanm avèk manman m, mwen pa t jwenn mwen ansanm avèk papa m. Pero papa m la, men li te separe. Donk, w ap konprann kòman sa te ye, yon timoun k ap viv nan yon fanmi kote li pa ap viv avèk manman li ansanm avèk papa li. Pero l ap viv sèlman ak manman l, epitou papa li elwanye de mezon an. Donk, manman m se yon moun ki pase anpil mizè avèk timoun. Manman m fè tout bagay. Li vann sirèt, li vann dlo, li vann gaz, li vann chabon pou l te kapab rive fè edikasyon nou. Donk, gen anpil lòt manman ki fè sa pou timoun yo. Men anpil fwa, timoun yo pa reyisi. Dèfwa, se pa fòt manman ki fè nou pa reyisi. Anpil fwa, se konpòteman nou, se jan nou konpòte nou nan sosyete a, se jan nou abòne ansanm avèk moun. Pi gwo byen manman m te fè pou mwen, malgre m pa t gen yon papa ki t ap ede m, ki t ap sipòte m, manman m te chwazi mete m lekòl. Ou menm ki gen chans jodi a, ou jwenn yon paran ki mete w lekòl, malgre paran li menm li pa t jwenn yon fanmi ki te fè sa pou li. Donk, ou gen anpil chans e di Bondye mèsi. E ou menm k ale lekòl, ou genyen 90 pousan chans pou reyisi nan lavi ou. Donk, premye bagay mwen te fè, mwen te ale lekòl, mwen pa t janm dekouraje. Kèlkeswa m te grangou, mwen ale lekòl. Gen de fwa lekòl konn pa ka peye, yo konn voye nou tounen pou kòb lekòl. Sa pa enpeche nou ale lekòl, nou kontinye etidye, nou kontinye travay. Donk, sa pa t enpeche nou e anyen pa t soti sou nou. Nou konnen kòman sa ye nan lekòl la. Gen de fwa gen timoun ki gen mwayen, yo vini avèk manje, y ap manje, yo vini avèk lajan, y ap achte. Nou menm, nou te toujou kontante nou avèk sa nou genyen. Donk, e sa k fè li enpòtan jodi a pou w kontante w avèk sa w genyen. Kontante w avèk sa w genyen, pa janm fè sakrifis pou sa w pa genyen. Donk, li enpòtan jodi a pou nou genyen lanbisyon, men se lanbisyon ki reyèl. Sa vle di, sa ki kapab pèmèt ou avanse nan lavi ou. Donk, lè nou te kòmanse grandi, nou te konn wè gen timoun paran yo voye yo lekòl lavil. Lè yo vini nan vakans, yo chanje, yo gen yon lòt vizaj, yo gen yon lòt konpòteman, yo abiye yon lòt jan. Donk, sa te pote yon lanbisyon pou nou, pou nou te wè kòman nou te kapab rantre lavil tou. E mwen te pale ansanm avèk manman mwen. Donk, se yon istwa n ap esplike w jodi a ki vrèman tris. E nou mande w kapab tande avèk swen. Se yon istwa ki vrèman tris. Nou p ap kapab fin esplike w tout istwa a jodi a, men pezape nou ap esplike w istwa a. Donk, mwen te mande manman m pou l te voye m lekòl lavil, malgre li pa t gen mwayen, kanmenm li te reponn mwen, paske li toujou di se yon pitit mizè, poutèt m pa t gen yon papa ki t ap ede mwen, se te tout bagay la, se te manman m sèlman. Soulye a se li menm, inifòm nan se li, peye lekòl la se li menm. Ebyen manman m te tande mwen, li te voye m lavil al jwenn yon matant mwen. Mwen te gen yon ti sè m tou, manman m te chwazi voye nou toulède al lavil ansanm. Epi te gen yon dam nan zòn nan ki te gen plis mwayen. Lè ti sè m nan te ale avan, lè m prale an dènye, li di konsa, Nou sanble konnen lavil se yon bagay ki fasil. M wè nou tout ap gangole pou nou ale. Piga lòt semèn nan m wè nou tout ap retounen grangou, fè nou pa kapab rete. Men sa dam nan te di a, Bondye te tande li, Bondye pa t kite sa li te yon reyalite. Donk, pou nou di w zanmi m, nou te ale lavil. Malgre nou te konnen anpil difikilte deja, men se alò soufrans nou ta pral kòmanse. Men, Bondye te toujou panse ansanm avèk nou. E sa k fè salmis David di, Li se, Je suis pauvre et malheureux, je suis pauvre et indigent, mais l'Éternel pense à moi. Donk, malgre nou pa t gen sekou, nou te sèl, men nou te gen yon esperans, nou te gen yon kwayans nan Bondye. Bondye li te toujou pran swen nou, Bondye te toujou kache nou. Se konsa nou te ale lekòl, nou te toujou fè anpil efò, nou te toujou fè anpil sakrifis, nou te toujou ap etidye poutèt pou nou te kapab reyisi avèk lavi nou. Nou te konnen kote nou te sòti, nou te gen yon nivo ki te trè ba, men Bondye li te panse ansanm avèk nou. Se konsa mezanmi, nou te kòmanse etidye, nou te kòmanse travay. Te gen anpil difikilte men Bondye te toujou pran swen nou. Gen de fwa nou grangou, nou ale lekòl. Gen de fwa se avèk dlo nan zye, men sa pa enpeche nou ale, sa pa enpeche nou travay. Donk, m konnen gen anpil moun ki twouve yo nan yon sitiyasyon parèy, men nou vini pou n di w pran kouraj, pa dekouraje, poutèt gen espwa, gen espwa nan lavi a. Yon bagay ki kapab ede w avanse, se konpòteman ou, se atitid ou. Donk, mwen se te yon jèn ki te toujou saj, ki te toujou gen lanmou, ki te toujou pale byen avèk tout moun, ki te toujou konpòte m yon fason nan sosyete a, ki te pèmèt gen anpil moun ki te gen yon zye ki te fikse sou mwen. Ebyen, atravè zye sa ki te fikse sou mwen an, sa te pèmèt yon jou soufrans yo pa t kapab kontinye. Donk, fòk Bondye li te di yon mo nan sa. M sonje lè nou te rive nan segonn, nou te gen pou n t al fè reto. E manman m te di konsa, Pitit mwen, ou p ap kapab kontinye lekòl ankò, poutèt e pa ou menm sèlman m genyen. M pa santi m gen mwayen ankò pou m ede w ale lekòl, ane a se pou w al travay. Men mwen menm mwen te gen objektif ki te byen detèmine, mwen te vle pou m te tèmine etid mwen. Mwen te vle tèmine etid mwen. Kòman sa te ye zanmi? Manman m te al pale ansanm avèk yon direktè lekòl, li te mande yon plas pou mwen pou m al nan ansèyman. Epi direktè a te rele m, li di m konsa, Fritznel, èske w vle ansenye? M di non. Li mande m poukisa, m di paske objektif lan se pou mwen tèmine etid mwen. Li di bon, manman w te pale ansanm avèk mwen, li di m li pa gen mwayen ane a pou l mennen w lekòl, pou l ede w ale lekòl, Li te mande m pou m te fè w jwenn yon plas travay. Donk, m te tande li paske se zanmi mwen, m ap fè w jwenn plas travay la. Epi mwen di l non, mwen di l anpil mèsi paske li te reponn, men mwen p ap kapab kontinye travay la. Li mande m pou ki rezon, m di paske m vle ale lekòl. Li mande m kòman w prale lekòl la si manman w pa gen mwayen pou l mennen w. M di, Bondye konnen. Men byeneme, mwen te fè Bondye konfyans, mwen te kontinye priye. Men lè m lekòl tou, m te toujou gen yon konpòteman, mwen te konpòte m byen ak tout elèv, ansanm avèk tout pwofesè. Se konsa, pwofesè espanyòl mwen, li rele m, li di m konsa, Kòman sa ye pou ou ane sa? M di, Bon, ane a m p ap kapab ale lekòl non. Rezon pou lakèl, paske manman m di li p ap kapab peye lekòl la pou mwen. Men kay pè m te lekòl, li di, donk, monpè rekonèt ou, M ap prale kay pè a, m ap pral mande demi bous pou ou. Men byeneme, pou soufrans yo te kapab miltipliye, se konsa lè pwofesè a ale, li di, donk, m mande monpè a demi bous pou ou, li di wi, li ba ou l. Lè sa m ta pral fè reto, epi lè m al kote manman m, mwen kontan depi nan wout m ap souri. M di manman, monpè di l ap ban m demi bous wi, m ap prale lekòl la. Manman m di m p ap ba w manti pitit gason m, m p ap kapab peye demi bous la pou ou. Men se pa paske li pa t kapab peye l vre, se paske li te gentan mande plas travay la pou mwen. Ou konnen se granmoun, tout panse li si m al travay omwen m te kapab ede l tou. Donk li di non li p ap peye l. Donk avèk de ran dlo nan zye m, m ap kriye. Donk lè pwofesè a rele m pa kapab jwenn anyen pou m di l. Donk avèk anpil tristès mwen te oblije di l manman m di non, li p ap kapab peye l. Men pwofesè a te ban m yon konsèy, li te di m nan sosyete sa n ap viv la, donk lekòl, edikasyon, donk se premye zam ou genyen pou kapab lite, pou kapab reyisi avèk lavi w. Donk sa te choke m anpil e m te kwè nan edikasyon. M ap ankouraje w jodi a, ou menm k ap soufri, kontinye soufri, soufri avèk kouraj. Pa fè tenten pou anyen etanke jèn. Lè m ap pale kòman pa fè tenten an, pa gen ide sou sa k pa pou ou, men de preferans, kwè nan tèt ou. Kòman sa te ye mezanmi? Avèk anpil dlo nan je mwen di pwofesè a mwen p ap kapab paske manman m di non, li p ap kapab peye demi bous lekòl la pou mwen. Pwofesè a reponn mwen di m ap peye l pou ou. Ebyen se konsa mwen ale lekòl la. Mwen fè reto. Alò soufrans yo te kontinye. Soufrans yo te kontinye. Nou te toujou konnen soufrans. Nou te toujou pran imilyasyon. Te toujou gen dlo nan zye nou men sa pa t rete konsa. Donk, n ap ankouraje w, ou menm k ap tande videyo sa, ankouraje nou, jèm videyo a, pataje li ansanm avèk zanmi w, kòmante, epi abòne pou w kapab jwenn plis videyo ankò. Donk, pa bliye abòne avèk chanèl la, epi tou pou rès istwa yo, n ap kontre ankò nan yon lòt videyo.